M ap tcheke. E pa 2 polisye t lage pye yo la non. Enben fò n di bagay se nou pa ap kache kache alòske pèp la ap rive yon moman la yo ka wè nwa nèt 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 devan je yo fò n di peyi a verite. Fò nou di pèp la verite paske ekoute non sèlman m di n gon kantite polisye ki an detachman ak yon seri de otorite. Bon, m ap gade Ariel ayè la. M te pale n de Ariel avan yè. Ou pa, gad, gad, gade nèg ki nan kòtèj Ariel Henry. Kisa Ariel Henry itil la repiblik? Anyen! Hen Bernard Printemps, tande byen, kisa Ariel itil peyi a la? Anyen! Yo jis ap fè lajan, pase nou nan betiz, pran dola 50 dyaspora a, pran santim sou apèl telefonik yo, miltipliye milyon, epi kòb yo ap kolekte, yo ap woule gwo machin, gwo figi, yo ap woule sou fatra, Pòtoprens sal tankou peny ti dan. Epi, fay anal tande, lajan k ap brase. Epi chak nèg sa yo, bon m ap gade la, menm chèf polis la, mwen Elbe, m te wè Elbe de pa lontan la, mwen, oh oh, nèg m wè dèyè Elbe, m sezi wi. M sezi, m di oh, a wè e chèf polis, e nòmal, premye chèf li ye papa, e fò l gen moun avè l, paske ou konnen bagay jan bagay la ye la papa, ou pa ka kòmsi ap lage kò w vag vag, ou konprann sa m di w? Sa vle di, lè w ap gade kantite polisye ki an detachman ak otorite, bon, menm André Michel la, m t ap gade avèk nonm mari jounalis la, sa k ap kraze dignite lòt bò a, kòman mouche rele Pierre Richard, misye depatcha dignite nèt li menm, li pa rete yon ma ankò, li depatcha dignite, m t ap gade avèk André Michel la, pil, yo chaje nèg avè yo, sa di tout nèg sa yo, yo gen moun avè yo k ap ba yo sekirite, pou yo peyi a byen mache, y ap byen mennen. Alòske pèp la nan sitiyasyon konplike. Ebyen ekoute, anplis de polisye sa yo m di w ki an detachman a yon seri de nèg, yon pakèt anpil ladan yo ki pa itil peyi a anyen. Gen nèg kòm se yon polisye an detachman avè l, ou di bon nèg sa a, se yon nèg ki itil la repiblik yon bagay. Sa di li pa ka lage toutouni. Men gen yon seri de valpa ki pa itil peyi a anyen, alòske se yo t gen polisye avè yo. Sa fè 1. Eben kounye a sa k pase la, chak jou w tande polisye ap viktim. Ou wè ti nèg ak sapat, ti kokorat tou sal valpa k ap imilye de polisye. Tande byen Jòj Mathurin, Dony Henry, ou wè ti vagabon, ti nèg ak sapat k ap imilye enspektè de polis, k ap imilye komisè de polis. Gade, gen komisè bak ki vin Kwadèboukè. Misye te kòmanse fè yon ti jefò wi. Misye pa pridan tou. Misye annik rive la, l al rete nan bab Vitelòm, nèg yo manje l. Nèg yo manje l. Nèg yo manje enspektè Ismay nan Kwadèboukè. Yo manje enspektè Lalo. Pou m site sa yo sèlman. Sa di, pandan gen polisye k ap tonbe, ti ajan, bon, si enspektè komisè ap tonbe, m pa bezwen di w pou ti ajan 1, ajan 2, ajan 3, ajan 4, ki pa sou anyen. E pandan m ap pale avè n la, gen yon pakèt ki lage pye yo. Yo lage pye yo. Gen anpil la ki m pale avè yo, ki gentan rive Etazini la, trankil nan Biden. Gen plizyè la ki deja lage pye yo pase pa Nikaragwa, zòt fè yo vin kanpe vòl Nikaragwa. Gen la ki gentan pase Nikaragwa t rive Meksik. Gen plizyè la t Meksik. Gen ki lage kò yo sa fè kèk tan la ki lage yo sou Chili, gen t lage yo sou Brezil. Byen ke m wè yo kanpe vòl Brezil ki se yon veritab skandal. Paske kòman nou pa ka kanpe yon vòl imanitè ke moun yo peye, gen fanmi k ap soufri. Gen paran la, timoun ki bezwen al wè pitit yo, gen pitit ki bezwen al wè paran yo, viza yo fini. Men nou mechan, nou kriminèl anpil. Ebyen, pandan ou wè gen gon rediksyon de kantite polisye nou gen nan peyi a pou garanti sekirite popilasyon an, tande, tande sa k pase la. Pandan gon rediksyon de polisye, n ap viv yon rekridesans de la vyolans, yon ogmantasyon de gang zame atravè tou le teritwa nasyonal. Bagay yo tris anpil. Sa di, polisye ap diminye, Polisye ap nan kache, polisye ap kraze gite sa, e kounye a gon lòt malè pandye m t ap pale a yon polisye la. M ap pale avè l, m ap di l sa paske m di men lè w ale la sa w fè w remèt materyèl, li di non li pa gen tan remèt materyèl li. Men yon lòt malè pandye sou tèt nou la wi. Bon, pou m pa egzajere, 90 pousan polisye ki lage pye yo, yo pa remèt materyèl yo nan enspeksyon jeneral oubyen nan seksyon lojistik polis la. Sa di, yo kenbe materyèl yo paske sa k rive. Lefè ke yo ankò an fonksyon, yo pa ka sèlman di yo p ap la, yo p ap kite yo ale. Yo lage pye yo. Gen se lè yo rive, tande wi, se lè yo rive kote yo rive a, yo sinyale yon kòlèg yo, yon zanmi yo, a monchè m pa la non apa. Dayè wè, se yon peyi difisil. E si nèg la ap lage pye l, li pa pral kouri di sa. Se lè l fin rive, l asire l li rive pou l sinyale ke l pa la. Kounye a, 90 pousan polisye sa yo, materyèl polis la rete nan men yo lakay yo. Bon gen youn m pale l di m se yon zanmi l li bay kenbe zam ni avèk lòt bagay materyèl ke l te gen nan men l. Yon zanmi. Ah. Bon, mwen menm, ban m di yon ti bagay, m te di sa nan yon tèks. Jan Ayiti ye la, si yon nèg vle fè 2 jou sou tè a toujou, pou ke strès, hein, pou strès pa pote w ale, gon jan pou kanpe wi. Paske peyi a, bon m di w, peyi a stresan anpil wi, ceci à tous les niveaux. Peyi a stresan anpil. Eben se nan optik sa ke m ap vin sou sa talè, pou wè ke, pou wè ke Mariani atè a la, li rantre nan, tande wi, a ou pa mete entèdiksyon de pa faya, nèg la pa fè anyen, li pral nan vyolasyon wi, pou mete entèdiksyon de depa pou yon moun, fò moun nan enplike nan yon bagay, nèg la se yon polisye li ye l ap travay li legal, ou pa ka mete entèdiksyon de depa pou li, ou konprann, ou te ka toujou mete restriksyon men ou pa ka fè sa. Bon, nou konsyan peyi a pa bon. Kiyès ki la? Gon pakèt polisye k ap ekri m chak jou. Men polisye sa yo riske vi yo. Yo aksepte travay. Desanm pral rive la. Polisye Kwadèboukè pa egzanp, gen anpil la ki sou travay. Men ki akonpayman yo jwenn? Bon, si, bon, bon m di yon ti bagay. Si wo kòmandman polis la, si chèf CSPN yo gen koneksyon ak bandi, kisa sa pral itil yon ti polisye li menm ki pral kòmsi ap kraze kò l etsetera pou lapatri? Men non! Pa gen bagay konsa. Pou genyen jisteman rezilta, fòk gen solidarite de kò. E solidarite de kò m ap pale an, li pa sèlman ale nan mitan ti polisye yo. Lè m di ti a, se yon fason pou m di nou, ajan ki pi ba yo. Sa di, solidarite de kò la, li pa sòti sèlman de ti polisye yo, ti ajan yo. Se tout kòmandman an, se tout chèn nan polis lan, ikonpri CSPN, ki pou bay rezilta eskonte. Bon, si yo nan vòlè, yo nan gang, zanmi yo se gang, zanmi yo ap di yo, yo te bay pouvwa sou 100, wè Vitelòm, zanmi yo. Sa di, kounye a, kisa w pral di yon polisye ki santi lavi l menase fòk li lage pye l? W ap tann li pran bal mawon pou di, ou te wè sa pou li? Mwen menm, bon m di w yon ti bagay, m pa, m pa, m pa, m pa nan ipokrizi ak moun. Si w ap chèche yon ipokrit, pa kote m ladan l. Kote bagay la ye a, sa m konprann nan se sa m ap di w. Si peyi a te bon, mwen menm m pa t ap kote m ye a. Sa di, si polisye a santi l an difikilte, li wè fòk li lage pye l, depi e bagay, e pa bagay moun li vòlò, se pa moun li touye, li pa fè zak, li pa nan dwòg, nan kidnaping, sa m pral di, kounye a m pral di nou pou m di non, e w ap sèvi lapatri se vre, ou te prete sèman pou sèvi peyi w, sèvi peyi w ki bò? Gon polisye m konnen, misye di m TT li pap pati. Misye fè tout efò l konnen kòm jenn gason ki antre nan polis lan. Misye se yon nèg ki trè pwofesyonèl, nèg saj. Misye kontante l de ti kòb yo ap peye l. Misye sanble ti lajan li fè prè. Misye achte titèl pou l fonksyone. Misye marye, etsetera. L achte titèl pou l konstwi. Bandi pa pran l nan men l. Kounye a w pral di, e polis li ye, sa l pral fè? Kòmsi, nèg la fè tout sa t genyen pou l viv nan peyi l kòm jenn gason. Puiske moun ki wo plase yo, yo dakò livre peyi a bay gang, kounye a m pral mande yon ti polisye, oh, ou te, ou te prete sèman pou sèvi patri w, goumen, goumen kont kiyès, ak kiyès, pou kiyès? Sa ki pi grav nan bagay sekirite a, se paske trèt yo se otou de menm polisye yo ye wi. Konbyen fwa ou tande operasyon ap mennen? Tande byen, konbyen fwa ou tande operasyon ap mennen pandan ti polisye yo ap avanse vè sijè a, vè sib la, epi ou tande gon apèl ki pase, swa sou radyo oubyen nenpòt jan sa ye, epi gon lòd ki bay pou di kanpe operasyon. Ou pa konprann sa? Alòske bandi yo, yo kale pi rèd, yo ap imilye n, y ap pase n nan tenten, pase n nan betiz. Kounye a w wè ti vagabon, w wè, k ap imilye polisye, k ap choute tèt polisye, kadav. Epi nou tout dakò? Mwen m di w ti bagay, mwen menm, bon m di w. Nan nivo Ayiti ye la, pa gen kòmsi kado oubyen bere oubyen ap tante pase sou kote, se di l jan l ye. E sa t fè avan yè m di w pnh s on enstitisyon ki chaje foulay ladan l. Pe enpòt yon moun ap di TT, non, ou pa nan eta de dwa, ou pa respekte dwa moun. Ban m di w yon ti bagay. Bandi yo nan eta de dwa yo menm. Bandi yo respekte dwa moun. Ou menm moun nan dwa zimen k ap di w o, ou fò w pa preche bagay sa yo, yo pa epanye non. E nan twou yo yo kache wi. Avan yo pran lari, yo veye anwo, yo veye anba pou yo wè kòman lari a ye wi. A mwen ke si, sof sa k nan gang yo. Sa di, on peyi ki fini nan men nou, pèsòn pa epanye. M ap tande on istwa, kòman nèg ak zam nan Latibonit gaspiye on demwazèl. Se on bagay grav wi. M ap tande bagay la, dlo ap ponpe nan zye m wi. Le simple fait ke jèn fi a li pa deside pou l nan relasyon ak chèf gang nan. Malgre tou m aprann menm nèg sa yo te fè kadejak sou li deja. Li pa dakò renmen ak li di l pa pran mak bandi. Nèg yo egzekite l paske l refize chèf. E malerezman se prèske tout kote sitou nan rejyon metwopolitèn nan se konsa l ye. Sa di lè yon paran gen yon jèn fi l ap leve nan geto a, si w wè Bondye fè l gras, li leve, anyen pa rive l, sa w konn priye a kontinye priye l. Paske kote l ye nan geto a, se bandi yo deside sou li. Pa gen bagay ou tande nèg inivèsitè, lòt ti jèn k ap soti sou lòt kote etsetera vin renmen a tèl fi, pa gen bagay konsa. Se yo t deside. M raple m, j'étais à Martissant. Soudal te gen yon ti pitit ke m p ap site non l men m sonje non l jiskaprezan. Te ka petèt gen 12 an. Men li byen vini, ou konn lè yo di yon timoun byen vini an Ayiti? Li byen vini. Ka gen 12 an alepòk. Pral gen 13, 14 an. Gon ti bandi te rele Ti Makso nan Gran Ravin. Misye tou kout men ti boul vant li. Ti Makso. M pa konn si towo sa si l te mouri kote l ye m pa konnen. Èske w konnen misye egzije paran tifi a ki sou dal pou tifi a renmen avè l? On timoun 12 an wi. Misye egzije fòk se li ki mennaj tifi a. Paran yo ap plenyen, yo ap bougonnen, yo pa ka refize paske chèf pale. E se egzakteman sa sa bay nan majorite geto yo. Ou gon bèl jenn fi nan zòn nan la, fòk li se madan chèf. Ekoute la sosyete. Gon nèg ki di li Miami. Eben l ka Miami ou pa konnen. Sa vle di kisa? Se pou m di n ke jodi a, nou twouve n nan yon sitiyasyon pandan lapolis ap diminye, ap redui nan efektif, gang yo menm ap miltipliye. E yo enpoze lwa yo, yo fè sa yo vle, yo aji jan yo vle, kote yo vle, e sesi pèsòn pa epanye. Eske n ka fè sa la sosyete? Pou konbyen tan nou la? E sa ki dwòl lan, ou remake w anfas yon popilasyon, bon pa tout non men, sitou la jenès antre giyimè, la jenès, y ap tante mòde dwèt k ap ba yo manje, y ap tante koupe branch yo chita sou li, y ap eseye pete je moun ki avèk balèn k ap fè yo wè pi klè a. Ou konn rezon an? Paske n s on sosyete t parèt zonbifye. Zonbifye, otomatikman nèg politik bezwen itilize nou, yo ba nou tafya, yo ba nou rara, yo ba nou spageti, yo ba nou diri, yo ba nou 1000 goud, epi n panse tout pwoblèm nou rezoud. E sa t fè, si nou vle rezoud pwoblèm peyi Dayiti, gon seri de moun nou pa ka mete yo, nou pa ka konte yo pami moun ki ka ede n konbat pou n sove peyi a. Paske moun sa yo, yo rele yo des vendus. Se moun ki pa gen dimansyon, ki pa gen kolòn vètebral. Se manje y ap bouske, anyen pa di anyen. Yo pa gen pwoblèm. Depi yo, depi yo jwenn tafya yo. Depi yo jwenn tafya yo, yo rilaks. Se grav, se triste pour le pays.